Angelica Desceus se yon demwazèl ki leve sou Salin, l ap viv avèk paran li nan yon eta deplorab. Jan nou te wè l la sou tèren an e li t ap defile tankou yon mannken, nou deside pou n fè foto l. E jan nou mande l ke nou bezwen wè l nan yon videyo, ebyen nou prezante videyo sa pou ou. Nou ak demwazèl e ke nou te fè foto pou li yè lan, ki te tankou yon mannken. E sou demann nou, e m vin nan Salin nan pou m fè yon ti pale ansanm avè l. Se kòman w rele cheri? Je m'appelle Angelica Desceus. Angelica Desceus. Ki klas w ap fè? Twazyèm ane fondamantal. Ki kote w lekòl? AAE. Nan AAE, ok. E m wè w mache tankou yon mannken. Ou renmen mannkina? E jan m te wè w t ap mache a, se sa k te pouse m fè foto a pou ou. Stil ou, jan w mache, ou tankou yon moun ki kapab vin yon gwo mannken. E èske ou pa ta renmen moun ede w pou w ale nan defile, aprann fè defile tout sa? Ou pa ta renmen moun ede w pou w ka vin konn defile? Jan w t ap mache a, se tankou yon moun ki konn defile deja. Ou konn defile nan legliz ou, nan lekòl ou deja? Enben, kòman w fè pandan w ap mache a, ou gen stil sa? Kote stil sa ye? Se yon don li ye? Wi. Ok, se yon don. E moun ki gade foto yo, yo apresye jan w ye, stil ou. Èske w pa ta renmen moun yo ede w? Wi. Ki èd ou ta bezwen nan men moun yo? Angelica konn fè mwayèn 7, 6. Si l jwenn plis ankadreman avèk bon jan swen, li ka fè plis. Ann gade nan ki fason n ka ede l. Peye lekòl la. Peye lekòl. E ki mwayèn ou konn fè lekòl la? 7, 6. O, 7, 6, sa vle di ou ekselant anpil nan lekòl la. Ou konn premyè nan klas la? Ok, ou pa konn premyè a, men ou fè gwo mwayèn. E gen anpil moun ki pral gade w la, m kapab di lemonn pral gade w. E si w t ap mande yon bagay, kisa w t ap mande yo? Peye lekòl. Peye lekòl la sèlman, anyen ankò? Ou pa bezwen anyen ankò? Ak kiyès w ap viv? Papa m. Papa w e manman w? Manman w pa la? Ki kote li ye? Bwa Kredi. Bwa Kredi. Men ou konn al lakay li? Ok. E ou di ou ta renmen yo peye lekòl pou ou. Èske ou pa ta renmen e pou viv byen tou? Menm ke m konnen nan peyi Dayiti, e moun pa ka viv byen. Angelica gen stil yon mannken pwofesyonèl, men li manke jwenn ankadreman. Paske pa gen yon lekòl mannkina sou zile a. Men èske nou pa ka lonje men ba li? Petèt li ta avanse nan domèn nan. Èske ou pa ta renmen yo ede w stil sa, don sa ou gen lakay ou, e pou w travay li, pou w ka vin yon gwo mannken? Wi. E tankou Eden Berandrov, yon pakèt gwo mannken ki gen nan mond lan. E paske stil ou e moutre sa. Angelica ta renmen gen bon rad. Bon rad pou l mete sou li, lè l pral legliz oubyen lè l pral nan yon aktivite nan lekòl li, li bezwen, li mande nou kòman n ka ede l. Ki dènye sa w ap mande avèk moun ki pral gade videyo sa? Achte rad. Achte rad, enhen. Enhen, ale. Sandal. Angelica fèt avèk yon mak nan fon ni. Daprè sa l di nou, se yon anvi manman l te genyen. Manman l te anvi lèd, li tou make. M wè yon mak bò tèt ou. E kòman w fè gen mak sa a? Depi piti. Depi piti ou fèt avè l? E ou al kay doktè pou konnen e se pa yon maladi li? M pa al kay doktè. Èske ou pa ta renmen ke yo ede w al kay doktè? Ou pa ta renmen sa? O, bon, ou pa konn si se pa yon maladi li ye? Anvi. Anvi? An, se yon anvi. Sa vle di manman w te anvi yon bagay pandan w te nan vant. Kisa l te anvi an? Yon lèt. On, yon lèt. Ok, ok. Ebyen, e, m kontan fè yon ti pale ansanm avè w. Se kòman w rele ankò? Je m'appelle Angelica Desceus. Angelica Desceus. E, ebyen, mèsi remèsye w pou ti pale sa ou fè ansanm avè m. E m panse anpil moun ap vin ede w pote sipò pou ou. Angelica Desceus gen anpil rèv, men pa gen mwayen pou yo reyalize. Se youn pami plizyè lòt ki gen menm pwoblèm nan. Nan travay MMS ap fè pou valorize tout sa t gen sou zile a, nou touche l. Nou pote imaj la pou ou menm fè travay ou. Se te Castor Vladimir Simon pou MMS.